Frè m ak sè m yo, nou santi nou kontan paske Bondye li menm, li fè nou kapab wè yon maten ankò, e sitou yon premye jou nan semèn nan, apre ke nou te fin pase yon bon saba. E nou espere ke ou menm, ou deja prepare kè ou pou kapab resevwa Lesentespri nan lavi ou. Nou deja swete ou byenveni ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou Espri de Pwofesi Evenman dè Dènye Jou. Dènye kriz nan monn la. N ap pral chante nan nimewo 115. Latwonpèt a retanti, ekoute, ekoute, du ciel résonne son cri, le Seigneur revient. Ô toi qui sommeilles, écoutez, écoutez, les enfants de Dieu, le Seigneur revient. Amen. Le Seigneur revient. N ap pral li maten an nan Apokalips 12, vèsè 9. Revelasyon 12, vèsè 9. Li di nou, Et il fut précipité le grand dragon, le serpent ancien appelé le diable et Satan, celui qui séduit toute la terre, il fut précipité sur la terre et ses anges furent précipités avec lui. Amen. Sa w ka di de vèsè sa? Bondye, Bondye, Jezi Kris, Jezi Kris, Bondye. An premyeman important, tout moun ap tande yo, tout moun pa konnen, byen tande, byen konprann, Jezi Kris is Dieu. Jezi Kris is Dieu, and Jezi Kris di, li wè Satan tonbe nan syèl. Satan is a dyab. Istwa Satan, li premye zanj nan syèl, Bondye kreye pou kouvri laglwa de Dye. Li chèf pou mizik, li se yon bèl zanj. E li kite Ambition. Ambition, li kite Jalouzi. Wi, li kite ambition. Tonbe nan pèch. Antre nan tèt li, e sa vin rann fè ke l tonbe nan peche. Wi, 'cause Bondye di, men create ou perfect. I created you perfect, Lucifer. Ou tonbe nan iniquity. So, ou konnen, Jehovah is un Dieu saint et juste, li oblije pou voye dyab deyò nan syèl. And li tonbe, Jezi jete li nan syèl, and li tonbe latè, kote li rete, and pou 6000 ane, li bay deception anndan latè. 'Cause latè ba milyon ane konsa, you know, when nan gwo erè fè, latè 6000 ane. 6000 ane. It's recorded in the Bible. And pou 6000 ane, Satan bay deception nan latè. And Bib eksplike ou sa klè nan Apocalypse 12 verse 9. So, atansyon, ou gen dyab vre. Ou gen dyab, ou gen Jezi. So, ou bezwen konnen kote confusion, deception, and, you know, tèt chaje sòti, li sòti pou papa manti. An Jezi, Jezi rele li. Amen. Which is the dyab. Satan dyab. N ap pral pase nan priyè nou. E n ap pral priye pou ou menm ki malad, ou menm ki gen de moman difisil nan lavi ou. Konnen ke se sèl Bondye ki nik esperans ou. Sa vle di se fè li konfyans, kèlkeswa sa ke ou bezwen an, remèt li bay Bondye e ke li menm li kapab fè lè nesesite pou ou. E pou paran yo ki deja fè deplasman avèk timoun yo ki kite la grande ville, petèt timoun yo te ka gentan abitye avèk grande ville la. E anpil fwa, ou ka jwenn de, si timoun yo pa timoun piti yo ye, ou ka jwenn de difikilte nan fwaye, paske timoun yo te gentan gen espri petèt Babilòn nan tèt yo. Ebyen n ap priye Bondye pou timoun sa yo, Bondye kapab ede yo. adapte yo avèk lanati. Amèn. Nou di w mèsi, Dye Toupuisan, pou ta grâce infinie. Mèsi pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa w ap kontinye fè pou nou. Mèsi pou fè nou pase yon bèl moman saba. E ou te fè nou dòmi, ou fè nou leve, nou kapab wè premye jou nan semèn nan, ki se semèn pou nou kapab kòmanse aktivite nou, pou nou kapab kòmanse fokis plis nan prezans ou. Ebyen, Senyè, nou di w mèsi pou sa. Pandan se tan ke n ap mande w padone nou pou tout peche, tout inikite, transgresyon, tout sa nou fè ki pa bon devan zye w, Senyè, de tout fason. E nou di w mèsi paske w se yon Bondye ki reyèl nan lavi nou. Ou montre nou ke Satan ledyab li menm, li desann pami nou vrèman, paske tout sa yo ki fè l te, ou te oblije presipite li, se pa rapò anbisyon ke l te genyen, ke l te vle moute pi wo pase w. Ebyen maten an Senyè, nou mande w va retire anbisyon nan lavi nou, va retire jalouzi nan lavi nou, ou va retire dèzògèy nan lavi nou. Tout sa, Senyè, ki ta kapab fè w detache ansanm avèk nou maten an, nou mande w, premyeman, e detache yo nan lavi nou, Senyè, paske nou bezwen w pi plis e chake jou nan lavi nou, Senyè, de tout fason. Nou leve tout frè ak sè nou yo, advantis, ki deja kite lagrand vil, ki ale a la kanpay pou kapab prepare, jan ke ou mande, Senyè Dye Toupuisan, genyen petèt ki gen timoun, timoun yo petèt te ka gentan adapte avèk lè choz dan la grand vil, ebyen Senyè, nou mande ou kapab mete plis amou, plis konprann nan timoun sa yo, Senyè Dye twa fwa sen, pou yo kapab konnen ke se ou menm ki mèt nati la, e ou voye yo a la kanpay, se pou byen yo, pou yo kapab prepare karaktè yo. Amèn. Beni tout paran yo. E sa yo, Senyè, ki poko kapab fè efò pou ale a la kanpay, pou fè sa ke ou mande yo, ki petèt ret nan apatman toujou, oubyen ki gen de vi ki pa tèlman konfòtab ansanm avèk sa ke ou mande, nou mande ou va ki bezwen kite tou, ou va fè de mirak pou yo. O non de Jezi. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, e nou tout konnen, n ap kontinye li liv Esprit de prophétie ansanm avèk ou. Ou menm tou, ou dwe ankouraje pou kapab li li, paske se de bon bagay ke w ap jwenn ladan li. Nou deja nan chapit 11 la, ou menm k ap li chapit 11 la, w ap wè l gen plizyè sesyon ladan li. Nan sesyon ke nou rive avèk ou pou jounen an, li di, Satan se fè pase pou le Christ. Satan se fè pase pou le Christ. Nou di w mèsi pou pawòl ou, Seyè Dye Toupuisan. Ede nou pou nou kapab konprann yo pi plis chak jou nan lavi nou. E pou nou kapab mete yo an pratik. O non de Jezi, amèn. Amèn. Satan fè pase pou Kris. Lènemi an ap pare pou twonpe lemonn antye ak pouvwa li pou fè mirak. Li pral pran pòz yon zanj limyè pou di li se Kris li menm. Si lèzòm yo tèlman fasil twonpe, padon, Si lèzòm yo tèlman fasil twonpe kounya, kijan yo pral reziste Satan lè li pretann yo se Kris la epi fè mirak? Ki moun ki pral kapab rete endiferan nan ilizyon l lè li pwoklame tèt li kòm Kris la, lè li pral sèlman Satan nan laparans Kris la? Aparamman, akonpli travay Kris la menm. Satan pral kenbe fèm sou pozisyon li yo epi pran pòz li se Jezi Kris. Li pral tòde, tòde, ak pèvè tout sa li kapab. Travay levanjil, yon pouvwa enfènal ap travay pou fè 100 final yo nan dram nan. Satan vini nan aparans Jezi Kris epi k ap travay ak tout atizan kòn fè ak tout enjistis li nan moun ki resanble nan sosyete a. Wi, so, Satan ap ap try sanble Jezi Kris. Nan premye sentence, nan premye paragraph di, the enemy, enemy ap prepare pou bay deception nan tout latè. Nou li sa nan Revelation 12 verse 9. Bondye voye Satan deyò syèl, li tonbe nan latè. And pou 6000 ane, li bay latè deception. But Ellen G. White eksplike, li ap prepare pou fè, Menm jan ankò. Li ap prepare pou fè yon gwo mirak. Poukisa? Pou fèmen the dènye travay, the dènye drama nan latè. E l fè konnen ke, ou menm nan dezyèm paragraf la, si lèzòm tèlman fasil pou twonpe kounya, e lè dènye tan an vini, Satan pral di se li Kris la pral fè mirak. Sa w ap fè? Kòman w ap kanpe? Kòman w ap ka sipòte bagay sa? Right. Li ap fè mirak. Si w pa ka kenbe kounya, Right. Lè pi gran mirak yo ap fèt, w ap tonbe nan pèlen Satan. Right. And kòman li ap fasil pou tonbe? Men Satan vini sanble Jezi Kris e fè mirak. Kòman li ap fasil ou tonbe? 'Cause ou abitye pou rejecte verite. Verite. Ou abitye pou rejecte espri prophecy. Ou abitye pou reject the 10 commandments. Ou abitye sa. It's a habit. Ou abitye tou pou jis tande pastè, ou pa chache li pou kont ou. Ou tande manman, papa. Oubyen tande manman, papa, oubyen tande moun. Ou grann an leve nan legliz pou 60 ane. Oubyen grann ou te katolik, Right. sa vle di bagay la de jenerasyon an jenerasyon, jis swiv Right. tradiksyon. Ou konprann, nan swiv tradiksyon, ou p ap janm ka konprann vrèman vre. Right. Lè Satan li menm li vini avèk gran mirak yo, ki di la, ki se Jezi Kris, e poutan li pa Jezi vre. Right. Ou konprann? So yeah, li ap fasil pou tonbe anndan deceptions, 'cause ou pa abitye pou mache nan verite. Ou pa abitye pou swiv verite, chemen lavi etènèl Jezi Kris. So wi, li ap difisil pou konnen difference de Mr. David, 'cause ou pa abitye avèk verite. Ou ap tonbe nan fo, nan error. And Satan li ap fè mirak pou sanble Jezi Kris. Plan li gen, ou ap konnen. Jezi Kris di ankò, ou konnen moun by fruit, fwi. Sa vle di, Ellen G. White di nan twazyèm paragraph, li di, Satan, li ap misaplike, li ap chanje tout bagay li kapab chanje pawòl de Dye, ou chanje the image Bondye. Li ap try kraze tout nèt. Sa vle di sa fwi nan mirak. Ou abitye pou konnen verite, ou ap konnen mirak Satan ap bezwen fè de Mr. David, li some fo. Li pa vre. Poukisa? 'Cause li ap different pou verite. Sèl moun gen spiritual je ka discern spiritual bagay. That's Bib di sa. Ou pa gen yon je spiritual, je pou Jezi, ou pa wè klè. Nan ti dènye paragraf la, li di, yon pouvwa enfènal ap travay pou fè sèn final yo nan dram nan. Right. Satan vini nan laparans Jezi Kris epi k ap travay ak tout atizan konn fè ak tout enjistis li nan moun ki rasanble nan sosyete sekrè. Yeah, ou gen anpil secret societies. Ou gen Illuminati, Masons, ou gen Jesuits. Right, and moun ap travay avèk, Ellen G. White eksplike moun ap travay avèk Satan. Ou antre nan secret societies, ou ap travay avèk Satan, why? 'Cause li tèt pou secret societies. Konsèy m ka bay tout moun, abitye verite, abitye pou pratike. Aksepte laverite. Amen, amen, 'cause ou pa abitye, ou ap tonbe nan deception kanmenm. E pa panse ou fò. That's the error lòm. Lòm tèt di, pèch mèt ou tèt di. Pou egzanp, ou gen Adventist panse, ou pa abitye pou, ou pa prepare pou ale andeyò kounya, e prepare ou character, ou deklare ou pa pran mak de bèt, Mesye David. Sa manti, poukisa? 'Cause ou pa abitye, ou pa prepare ou kè. Ou panse, ou gen yon minister ap ba ou yon gran apèl, li plen ak le Sentespri, ap ba ou yon apèl pou ba ou lavi pou Jezi Kris. Ou santi ou gen, ou ka baptize de Mesye David. Ou nan error. Ou nan error. Ou ap tonbe nan, deja ou tonbe nan deception Satan. Sa vle di, frè, sè, abitye pou pratike verite. Kenbe 10 mandamentos, kenbe 10 commandments, and mete ou lafwa nan Jezi Kris. Sa Apocalypse 14 verse 7 di. Ou fè lòt jan, I mean, what's the proverb? W ap konn judge. Sa proverb. Ou dwe abitye avèk verite. Ou w ap tonbe nan deception Satan. Poukisa? Satan is pi fò pou tout lòm latè. Sèl moun ka bat Satan is Jezi Kris. Amen. Frè m ak sè m yo, n ap pral chante nan nimewo 115. Et vous les clairons, écoutez, écoutez, l'époux san konnen leson. Jésus vient bientôt, et dans l'allégresse, écoutez, écoutez, son cœur dit sans cesse, Jésus vient bientôt. La trompette en retentit, écoutez, écoutez. Levez-vous, il est minuit, voici l'heure pour Dieu. Au banquet des fêtes, écoutez, écoutez, un champion s'apprête, voici l'heure pour Dieu. Mèsi, gran pwisans, pou gras e mizèrikòd ou ankò, Senyè. Mèsi pou opòtinite pou ekoute, ekoute. Mwen priye, gran Kreyatè, ou ka padone nou pou tout pèch, iniquity, tout tèt di, tout actions or pawòl nou di or fè kontrè pou character. Ede nou, Senyè, abitye pou mache nan verite, abitye pou kenbe commandments, abitye pou tande ou vwa. In the name of Jesus Christ, I pray. Amen. Amen.